Hey guys! M pral fè yon ti videyo ki long. M swete ke n tande l. Semèn pase a, m resevwa yon kout fil de Maestro Richie ki mande m advice. Yè swa, m pase anviwon inè de tan m ap tande Shabba. Epi Shabba raple m de mwen menm an desanm 2020, ki te fè yon live sou Facebook tou, kont yon jènòm Kanada ki atake m. Misye pase 1 an ap atake m an 2020. E sa m konkli kounye la, se ke mesye ki sou Facebook yo, ki ap atake moun, ki ap flite grenn moun yo, se Kanada yo ye. Mesye ki pi pa klasik yo, ki ap bay nouvèl, gwo dekouvèt sou moun yo, se Kanada yo ye. E men sa m panse ki pase. Se swa 1, yo konnen moun ke y ap bay bagay sou yo yo, abite an Ayiti, e moun sa pa ka mennen l tribinal Kanada. 2, moun ki Etazini yo pa gen ase lajan pou yo mennen yo nan tribinal kont difamasyon. E 3, men lòt bagay ki pi enpòtan pou konnen an, Facebook pa ka kontwole menm moun an anglè pou difamasyon, vwa pou moun k ap pale yon lang tankou kreyòl ke sèlman anviwon 18 milyon moun pale, ki pa reprezante yon ti gout dlo nan gwo bokit moun ke Facebook genyen pou l jere yo. Pa konsekan, y ap detwi moun. M chita m ap tande Shabba, kè m fè m mal pou nèg la man. Richie ap pale avè m, kè m fè m mal pou Maestro Richie. Mwen menm tou, ban m di w sa k pase. Lè nèg sa yo lage bagay sa deyò a, ou menm pou kont ou, w ap peye pri a. M sonje 2020, fanmi m ap rele m pou mande m èske w vyole yon timoun vre. Mwen genyen yon papa ki vin enskri pitit li nan Azur Collège, li mande pou l vin chita, pou l pale avè m fas a fas. Lè m al chita avèk misye, misye di m, Mesye Johnson, mwen konn papa w, mwen konnen w. Men mwen tande yon mesye Kanada ki di ke w vyole yon ti òfelin ki an bazaj an Ayiti e an Izrayèl. Anvan pitit mwen vin lekòl sa a, mwen vle gade w je nan je pou w di m non ou pa t vyole yon timoun an Ayiti. E se la a m konprann ke gon bann nan nou ki gendwa pa kwè, men gon gwo gwoup nan sosyete a ki kwè. Avan mesye sa a Kanada te kòmanse ap bay verite sou Johnson Napoléon, sa l konnen sou Johnson Napoléon yo, m te yon nèg sosyete a te renmen, tout moun t ap mande m pou m poze kandida a la prezidans paske m t ap pale de finans. Men w ka wè aprè misye fin bay verite sou Johnson Napoléon yo, enben, m pa gen anyen m di ki fè sans. Gon bann bagay ke m di ki ka ede chanje lavi moun, moun pa peye atansyon ankò avèk yo paske mwen se yon vòlè, m se yon raketè, m se yon konwonpi, m se tchoul Laurent Lamothe. M se tchoul Michel Martelly, mwen se nèg k ap travay pou PHTK. Pa gen anyen m di, mwen vòlè 400 mil dola nan lajan Petro Caribe. Mwen se dròg dilè menm jan avèk Jacques Quetant. Lekòl mwen se pou Jacques Quetant ak Laurent Lamothe li ye. Pa gen youn nan jounalis, quote unquote jounalis yo k al verifye ki di men Mesye a pa t an Ayiti. Gen 5, 6 rapò Petro Caribe k soti. M pa janm wè non misye mansyone ladan. Men chèk 400 000 dola sa, kouman misye fè di l? Se yon chèk Azur College bay o gouvènman ayisyen. E gouvènman ayisyen, kilès ki reprezante l daprè konstitisyon an? Se premye minis. E alepòk, premye minis ki te la, se Laurent Lamothe. So si misye ta pral bay yon bous detid, se li pou l bay. Men non. Depi lè a, mwen pèdi momentum mwen. Bon, mwen di w kisa ki pwoblèm nan toujou. Se mwen. Dèfwa m menm ap kesyone tèt mwen. Kisa m fè ki fè y ap panse de mwen konsa a? Se sante mantal mwen. Chak tan m fè yon pòs sou Facebook epi m wè moun k ap poste anba l, Lamòt, 25 stad Lamòt, sesi sela, ou just like, then why? E w reyalize egzakteman se sa mesye a te di a. A nou menm ki semèn sa n ap goute sa m te goute an 2020 yo, kite m di nou, Kanada genyen yon lwa ke yo te vini avèk li pou masisi yo, ki rele la loi sur la liberté de la personne. Sa lwa sa a di, li di si yon masisi, e yo expand li a tout lòt moun, si yon masisi ta parèt, li jwenn yon lòt, li jwenn, li nan yon kay avèk yon lòt masisi parèy li, epi li jwenn masisi sa avèk yon lòt gason oubyen yon fanm nan kabann li, li pa ka di sa deyò. La loi sur la bon, lwa sou difamasyon, men la loi sur la liberté de la personne. E genyen yon vil Kanada ki itilize lwa sa a pou l genyen yon ti madanm ki t ap takinen youn nan majistra nan vil sa a sou social media. Jij la ba yo otorizasyon pou yo menm ale jwenn Facebook pou Facebook bay account tifi a ke l te delete e yo kondane l. Gen presedans pou vakabon k ap detwi non moun sou Facebook Kanada. Si w pa gen lajan pou w gade espektak la, pou w peye avoka, kite m di w, mwen peye 56 000 dola deja, 56 000 dola US deja, Kanada, pou m al nan tribinal avèk mesye sa a ki di li genyen prèv yo. Li gen prèv kote m vòlè lajan Petro Caribe. Li gen prèv kote m nan dwòg avèk Jacques Ketan. Li gen prèv kote m vyole yon ti òfelin de père et de mère an Ayiti e an Izrayèl. Li gen prèv kote papa m se tif li t ap vann. Li gen prèv yo e l te di l te mande prèv sa a, se nan tribinal Kanada l ap pote l nan palèdjistis Kanada. Enben, Shabba, m envite w. Richie, m envite w. Guy Wewe, laprès, Carel, m envite nou. Le 11 au 15 septanm 2023, pou nou vin asiste e pou nou pibliye prèv sa yo ke mesye a genyen ke l ap pote nan Kanada. Mesye a, avèk avoka l, mande m an plizyè okazyon pou nou jwenn yon sitiyasyon, yon rezolisyon amikal. Mwen di non. M pa pibliye, paske m gen 845 paj dokiman entèwogatwa mesye a sou nan men m. M pa pibliye paske m pa ka pibliye l, fòk yo an sekrè. Jiskaske yon jij kite m pibliye yo. Men mwen envite nou, le 11 au 15 septanm 2023, m ap nan palè jistis Kanada avèk mesye ki t ap bay verite sou mwen yo. Fò l pot prèv yo. Petèt anpil nan nou pa genyen 56 000 dola, e m ap kontinye depanse toujou, ou plis pou nou netwaye non nou. Men mwen menm, mwen pwomèt nou, m ap set up yon presedans nan kominote ayisyen an pou moun sou medya sosyal k ap fè difamasyon pou yo ka gen moun dèyè yo. Pou yo ka di w yo gen 6000 moun, 7000 moun k ap gade yo. M ap set up presedans sa a. M ap set up yon fraz, m ta renmen konnen pou aprè 15 septanm 2023, pou lè yon moun ap mansyone non yon moun, l ap joure manman l, l ap site sou manman l, l ap sesi, l ap sela, l ap fè difamasyon sou li, pou l mòde lang li 5 fwa. E m depanse lajan sa a pou nou. M depanse lajan sa a pou atis ayisyen yo k ap pase mizè m te pase an 2020 an. M depanse lajan sa a pou Evelyne Sincère, ke vakabon sa a te di k m pral mouri, se paske l te nan de antèn. Evelyne Sincère se yon timoun ki sot nan peyi m, ke m ede fè antèman. Men m di sa jodi a. So, mwen menm, m ap depanse lajan sa a pou m ede nou gen lapè avèk bann moun sa yo sou medya sosyal yo. Bòn joune and I love you. Mwah!